Man, m ap mache, misye lage m nan lari, man. W ap mache a? Ou pa di kò w gen 2 jou dan w pa bwose. Monchè, sa yon lòt pwoblèm ankò, papa, men nou pa menm konn kote pou nou al benyen. A non, moun nan ta ban m yon ti dlo la. M gade m wè ti pat mwen la a bwòs mwen an. Mwen pa ba w manti, mwen m te gen yon ti bonbon nan pòch mwen. Menm si dan m pa bwose, m ap manje l. M pa wè bwòs mwen, m pa wè pat mwen. Oh! Merd! Kouzen! Ou gon bagay, ou gon tenis? Misye genlè pa kite anyen mwen nan valiz la. Oh! Men misye kite yon. Gade, gade, gade. Sa m fè sa? Hey! Kot, ey, ey frè. Kot pantalon m yo? Kouzen m vòlè yo wi. Li pran tout bagay yo nèt. Fò m wè kouzen m pita. M pa vle dòmi menm non. Nou pral kay kouzen nou? M pa vle dòmi menm. Kote mwen ka met sa? Epi pil rad yo menm. Nouvèl mwen la pran. Bon l pran yo. Dòmi nan je m. Mwen fè ti dòmi. Dòmi nan je m. Gad kouzen, gad kòman kòmandan vòlò. M ap fè ti dòmi ankò kouzen, m pa ka mache ankò. 2 jou m pa ka mache ankò, m ap dòmi la. Ou manje ti bonbon? M ap manje. Nou pa wè non moun ki ta pran yon ti Dan m pa bwose, 2 jou la m gen la, dan m pa bwose. M pa konn ki sant bouch mwen gen la. Kite l la an atandan menn. Menm mwen m al dòmi menn, m dòmi nan fredi. Fè ti dòmi ankò, m pa konnen pou jounen an menn kòman m ap, kote m ap met tèt mwen. Fò n pa fè bri petèt mèt kay yo wi menn. Nou ap dòmi. M pa vin voye dlo sou nou menn. Yo men, m pa konn istwa marenn avè m bòs. Marenn se chita tout jounen ban m fè travay tout bagay sa wi menn. Tout jounen pou fè travay? Wi. Alò kisa ou ye la? Ou ti gason makomè ou ye? Non monchè, pa gason makomè monchè. An bagay sa pa ta gade m papa, gason m ye pou tout jounen mwen m tap chita map fè travay. Ah, an bagay sa pa. Pandansetan tou menn, e de kouzen w yo menn, yo te vini an? Oh! Kòman w ye? Tèlman kouzen m sa yo vini papa. Nèg sa yo koulye a la papa, nèg sa yo byen ap pase papa. Nèg yo pako vini menm papye yo pako fè nèg sa yo gentan ap travay. Oh! Nèg yo ap fè gwo pwogrè la menn. Bon tèlman m mennen nèg yo, m ap mache ansanm avè yo. Kot nèg yo pat konnen m mennen nèg yo. Oh m ta renmen wè nèg yo papa. Bon si w wè nèg sa yo la koulye a, nèg yo fre, nèg yo ap travay. De kilè w ap mennen m al lakay ou a la? A nenpòt lè la m ap mennen w pou w al wè nèg yo. Tèlman w konnen nèg sa yo, tèlman nèg sa yo koulye a, nèg sa yo ap travay la, nèg yo ap byen pase. Jis tèlman nèg yo ap byen pase yo ap travay, nèg sa yo mande pou y al nan pisin. Epi tou mwen, jounen nan kay, chita fè tout bagay sa yo menn chita. Non monchè ou pa ka fè netwayaj menn. Ou pa ka gason ou menn, ou pa ka gason ou pa kèk ti gason makomè pou yo di w tout jounen ou menm k ap fè bagay nan kay monchè, monchè. Fò ou pran lari a menn. Avèk tou, marenn te di m konsa tou, e gon moun k ap tcheke moun ki pou travay nan kay lapolis, so m pa konnen sa k ap tonbe menn. Ah monchè, si l te tcheke moun nan pou moun nan te vin travay monchè li ta bon. A vle di ou pa ka tounen pou tankou kòm yon ti gason makomè, ti gason makomè ou ye menn, ou pa ti gason makomè. Si l ta jwenn moun nan, m t ap delivre an. Ah monchè, li t ap bon, a vle di ou pa kèk ti gason makomè pou chita w nan kay ou menm k ap fè lave. Mwen m pa t ap pran sa papa, pran sa menn, m pa kèk ti gason makomè pou m pran sa. Ebyen, se pa mwen ki ta vle menn. Kòmsi tou li di moun nan pa lwen, depi moun nan vini la m ap delivre, ay di m ap mwen gen plis ti libète tout bagay sa yo. Mwen menm baz si m di w m t ap pran sa baz, mwen lè yo konnen m te la tou mwen m sòti. Mwen menm, m pa t ap pran sa baz. Lè yo konnen m la tankou yo t ap di m la mwen m lontan m sòti. Ou konprann? Ok, pa gen pwoblèm non papa. Ou konprann? Koulye a tèlman nèg mwen yo vini, nèg yo sot Ayiti mwen, tèlman nèg yo ap byen pase, nèg yo ap travay papa. Koulye a lè nèg, koulye a men yo tèlman bagay yo, nèg yo mande pou y al nan play. Wi papa, tèlman nèg yo ap byen pase papa, ou konprann? Bon bagay konsa li ye. Wi, bon bagay konsa li ye frè m. Tèlman nèg yo ap byen pase, ou konprann? Sa m ta di w sa? Lavi. Se sa l ye. Oh, li pa de Ayisyen k atè a la, mesye. Oh, sa nèg yo dwe genyen? Bon, m rive sou nèg yo. Gad dòmi nèg yo atè a, mesye. Sa gen la? Sa gen menm mesye? Monchè, ka yon nèg nou te ye, ka yon kouzen nou te ye la, epi kouzen an mete nou deyò depi avan yè n ap dòmi nan lari, sa fè 2 jou n ap dòmi nan lari menm. Poukisa misye mete nou deyò la mesye? Mwen la pitit gason m e ou menm? Anfòm. Apa w vin san manman w? Afè l pa bon. Sa l gen menm? Genlè gon afè yo k ap bay. Se vre ke mirak bon, w pa konn mache pou kont ou. Non, m t ap fè yon ti mache anlè a kounya a m pase la. Wi. Tèt chaje, manman w pa bon, men èske l al lopital? L ale wi. Men ok frè pa m. Enben n ap fè yon ti antre. Ok frè pa m. Oh! Kouzen! Sa k ap fèt la? Anfòm. Mesye, apa m pa renmen wè w. An poze. Chita non wi. On ti netwayaj n ap fè la wi menm. Wi. Wi. Poukisa yo pa fè sa? Ah, ou konnen. Mwen pa gen moun ki pou ede m, m oblije baz. Ou pa ede manman fè kèk travay tou? Se yon ti pwoblèm, yon ti pwoblèm, mesye. Nou fèk sot Ayiti? Nou fèk sot Ayiti la. Nou pa jwenn yon Ayisyen ki te ka ede nou. Bon. Poukisa misye mete nou deyò menm mesye? Eksplike m menm. Pandan n te lakay li, epi nou soti n al gade blan. Pandan n sot gade blan yo, ou konnen nou potko konn wè blan. Nou sot gade blan yo epi lè nou vire lakay li, te fèmen pòt la, lè nou frape, nou mande l pou nou antre. Li pa vle nou antre. Kounye a e valiz nou li ba nou, li di nou. Mete nou deyò. Depi aprè nap dòmi nan lari menn. Nou pa jwenn yon moun ki pou ede nou. Men mesye sa son pwoblèm mesye. Poukisa nou fenk vin nan peyi nou gentan pral nan gade blan sa bon. Ta gad blan a rezèv mesye. Nou ta gad yo a, nou gad yo a rezèv wi. Kòman rezèv la? Banm ti kal bonbon m grangou wi baz, banm ti kal bonbon. Ah mesye ba nan peyi Brezil mesye fò nou fè bagay yon jan mesye. Epi e kongo nou ye tou mesye. Bout tout a nwa soulye mesye. Yo gen rezon yo mete nou deyò a mesye. 2 jou nou gen depi nou pa manje baz. 2 jou nou Ah mwen pa ka ede nou mesye. Banm ti bonbon non baz. Silvouplè ou pa ka fè yon bagay pou nou. Mwen m ale mesye mwen m pa ka ede nou se sa m ka fè pou nou mwen m ale mwen. M pa konn jis kilè menn na soti nan pwoblèm sa non menn. Nan mache menn nou pa jwenn yon ayisyen k pou ede nou, men nèg la nou jwenn la men kounya e nan sa. Mèsi frè, Bondye beni w. Poko konn voye, poko konn voye. Ah mwen menm. M poze m. Ou pa ede l? Non. E poukisa ou pa ede l fè ki travay menm? Ah nan la li rive a menm, m pa timoun menm. Tèt chaje. Donk de ou menm? Ou pa timoun, bon li menm e li menm kap edem la, e li met tout mwen la jan ou wèl la la, e li t fè manje, fè travay tout se li menm. Bon okontrè la son moun m bezyen la pou ede mwen, m bezyen yon moun pou travay la pou edel, paske tout travay yo se li menm ki fè, fòw ede mwen moun. Ah e pa lide sa k nan tèt mwen. Ki ide k nan tèt ou? Ah lòt bagay. Fòw ede manmanw baz, mwen menm pam nan e tifi m ye jan ou wèl la la, son moun m bezyen pou ede li. Kounya pou m ka meyè soulaje li paske m fè l travay twòp. E li t fè tout ti travay pou mwen fò w ede manman w. Fò w pwoteje manman w tande mon konpè pa m nan. Dakò. Ok. Sè m nan tou pa bon la, bon wè l pa vin la, m byen sonje li. Men lè w rive pandan l malad la la, fò w fè ti travay pou manman w tande mon konpè. Ok, m ap eseye fè sa mwen. Anben ok frè pa m. Pase men kouzen w la e li menm ki tifi mwen m pa kache li di w. S on moun m ap chèche la pou ede mwen, pou soulaje kouzen w tèlman kouzen w fè ti travay pou mwen. Fò w ede manman w tande mon konpè. Ya. Ok frè. Bon bon, ann ale non. Ann fè yon mache men. Pa ka chita la men. Mwen m pa, ou konnen mwen m pa konn moun nan vil la, m pa konn vil la, m pa konn kote pou m Men n ap mache men. Ann mache men. Pa gen anyen non men. Gen ti kas, gen ti kas sèl. Gen ti sèl. Ah monchè. Pa mesye menm. Men ann ale men. M pa konn kote pou m fè men. M pa konn okenn kote nan vil la la non. Ann fè la, ann fè la, ann fè la, ann ale non men. Kot Bondye menm, ou konprann sa m vle di w la? Ou konprann?